pran kòb la, ou menm ki pran. Of course, ou menm ki ban m koulè kaye sa, bon, e pa mwen ki pran. Bon, vòlè kòb la vre. Sista! Sista! Lale pou kò mwen tout kòb la. Mwen raz dèyè la jodi a. Ah, ah, gade yon kòb. Se pa Feminite sa, ban m pran l. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen la. Siske solèy la di, ann soti, n al fè yon ti bagay. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Lè l vini, l ap mande, m ap di m pa konn. Vini, l ap vini avèk a ki. Sa m te razè la, m di m ti kòb la m pral bèl la. M pral achte bèl ti rad mwen la, m ka mete. Oh, gade yon kòb. Hey! Jan m te razè la jodi a. M pral byen pase jodi a. Antouka, m mete la, lè l ap mande m ap di m pa konnen. Adrès m t ap mande w la jiske m gentan konnen w konnen. Non, m pa konn de sa w vle pale a non. Pou yon moun m t ap mande w. Pou kiyès w t ap mande m la? Pou yon ti dam m t ap mande w m te fèk rankontre. Vin klè, pale m de kiyès ou vle pale a dirèk. Wè sa m prese. Pou moun m t ap mande w la, m pa konn si se vrèman non li ban m, li di m li rele Kelanda. Li di m manman l te mouri, se avè yon kouzin li ap viv. Li di m kouzin nan rele Nayou, èske se pa ou menm ki Nayou a silvouplè? Wi, se mwen menm ki Nayou a wi. Manman Kelanda mouri, se lakay mwen li ye. Ebyen, li menm li rekonèt ou oubyen? Jiske m te konn rankontre l, depi kounya, depi nan moman sa la m pa janm rankontre l ankò. Ah non, depi lè manman l mouri an se lakay mwen li ye, ou pa t ap wè l vre. Paske l te kite zòn kote li te rete a, se sèl ak manman l, sèl manman l li te gen, apre manman l vin mouri an, se lakay mwen li rete. Non, sa enposib. M p ap ka menm. M pral pale ak Kelanda, m ap mande si l rekonèt ou. Si l rekonèt ou, m a mennen w. Men, pou jodi a, m p ap kapab. Dakò. Ou mèt di Kelanda di se la. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm, m ap di sa pou ou. Ebyen dakò, babay. Sista chérie, ou konnen m pa ka chita, e sa fè w manje? Kot Yolanda? Li soti nan lari. Li soti? M ap kite l vini, m konnen. Yolanda m konnen depi lè li rantre, li pa gen bouda chita menm. M ap kite se konn sa m ap fè ansanm avè l. Ou konn sa konnen si. M la kot ti gason nan lari a. Ou pa konn ki kiyès l mande m? Kelanda. Jan lè Kelanda te vin la, li pa ka pase sa, Kelanda plen zanmi nan lari a wi. Sa m pral de bon kou ak Kelanda wi. Mwen met tèt ansanm, e m p ap vle kite w zanmi ak Kelanda. M ap demanke wi. Paske Kelanda sa, li menm li kòmanse gen zanmi ti gason lòt semèn nan. La mennen ti gason yo la wi. Aprè fini la di, oh, sa pa deranje w la mennen m lakay ou. M ta wè Kelanda. M di l non. Yo gen zanmi yo pou mwen, se bon zanmi wi. Tann li vini. Sa m konn sa m ap fè Kelanda wi souple. Fè kòmsi w pa t konn. Tande? Ebyen, dakò, madanm. Ou chita la? Wi, m pral vini. Ebyen, ok, m ap vini. Te mete yon kòb la, te m gade yon mwen. Dadou, Dadou pa konn si m gen kòb la la, non. Oh! Kote kòb la? Se pa vre. Kote kòb la m mete la, epa m pa wè kòb la? Dadou! Dadou? Sis, on kòb m mete la m pa wè l. M pa konn sa ke fè, m pa konn anyen de kòb. Kelanda ka pran kòb la vre paske li sòti, li poko rantre. Li pa gen pou l achte nan kay la. Paske Kelanda ki ta pran kòb sa, m ap tèlman maltrete l la. Enben, ou mèt kite Kelanda la, ou mèt kite l la. M ap fè l, l ap tèlman maltrete l. Y ap mande Bondye sa l fè, e menm manman l y ap woule nan sèmèt sa pou ki vin pran l. Paske m ap tann, li t ap ka ban m Kelanda manyen l. Li pran l vre paske li pa gen moun dachi. Bonswa, kouz. Wi, bonswa, kouz. Kote w te ye demwazèl, jèn fanm? M te sòti, wi, kouz. Kiyès ou te di ou te sòti? Bon, m pa te la, se kouzin mwen an te la, m te di. Kouzin ou an te la, ou te di l sa? Wi. An pasan, m te mete yon kòb la, kiyès ki retire l? Se pa mwen ki pran l non, m pa konn, m pa t konn si te gen kòb la. Ou pa t konn, ou pa t konn. Bon, devan m pran kòb la m mete la, w ap di konsa ou pa t konn, ou pa konn si te gen kòb la. Wi, men m pa t konn lè m mete la, e pa mwen ki pran l non. Degaje w Kelanda, mete kòb mwen la wi. Bon, e pa mwen ki pran l. Mete kòb mwen la, m ap bay tou fini. Ou menm ki pran kòb la Kelanda. E pa mwen ki pran l. Ou menm, ou menm. E pa mwen ki pran l. Men kote m pran je. Bon, e pa mwen ki pran l mezanmi. Ou menm ki pran kòb la. Ban m kòb mwen Kelanda. E mwen kòm pa jwenn li, bon, e pa mwen ki pran. Ou menm ki pran kòb la, ou menm ki pran. Kouz, ou menm ki ban m koulè kòb sa, bon, e pa mwen ki pran. Bon, vòlè kòb la vre. E pa mwen ki pran. Se pa ou ki pran kòb la vre? Non, e pa mwen ki pran. Se pa ou ki pran kòb la vre? Non, e pa mwen ki pran. Ou menm ki pran, w ap vin fè chak fanm lan. Bon, e pa mwen ki pran. E tan rizyèz. Bon, e pa mwen ki pran. Kelanda, si w konn sa fè, vin depoze kòb mwen kote w te pran l la, tande. Jèn fanm, m pa ka mache redi pou m ap mache. E ou? Pito, ay, mwen ta dèyè ti gason m mal ankò. Kelanda, Kelanda, Kelanda. Mwen gen ti gason, pandan m sòti a, k ap mande m pou ou. Ko rekonèt li? Lè manman m wè epi te vin nan veye a, epi apre, nou sot nan antèman, yo vini, epi sa dja, nou vin nan kote epi nou vin alèz, sè m mande mwen paske m te kite zòn nan epi m vin rete ak matant. Sa ye ti gason k ap mande m pou ou paske m pa avèk Kelanda, ap m ka mennen li lakay mwen. Ki bò yo pral vini? Sa ka pa pran ka manman w ye? Hein? Pa aji konsa non. Menm Dadou ki Dadou pa gen dwa vin mennen yon moun la non. Wè, tankou wè ou gen de pwoblèm la. Kòb la ak ti jennonm nan mwen k ap mande pou ou a. Wè Kalanda, hayayay mwen. Hayayay mwen Kalanda mofi. Wè kòb la, kòb la. Jounen pa pase m pa gen kòb la sou. Wè konsa pa mwen k retire. Degaje w, fè jan w konnen. Antou pran kòb a ou pote ba jenn nèg ou yo k ap mande pou ou nan lari a. Ou pa ka pale anpil non, ou ka fè tansyon monte non. Mete kòb la la pou mwen. Enben ou ka fè tansyon monte wi paske ou ka pale anpil san m pa konn anyen de kòb. W ap wè degaje w Kelanda ban m kòb la. Ban m kòb mwen, ou pa tande? W ap ban m kòb la. Wè, m pral fè, m pral repoze m la. Leve m leve m jwenn kòb la sou tab la. Ou pa jwenn li ayayay mwen. Ou gen pou rele manman w kote manman w te kay a pou vin chèche w. Kòman m ap fè w pase mizè? Je chèch, rizyèz. Bon Letènèl, kisa m pral fè m pa retire kòb, men kouzin mwen ap di konsa se mwen ki retire l, Jezi papa. Kisa m pral fè? Enben m pral oblije lage kò m nan lari a mwen, m ap mache mande charite mamit kòb la la, paske moun nan ki pran l lan tou bout ap wè m, paske mwen k pa pran l lan men se mwen y ap maltrete. Ban m fouti rantre.